Cuisine. Fè vant mwen plezi. La Belle Cuisine. Jwe yon bon fritay. La Belle Cuisine. Avèk yon bon legim. Hi everybody, and I thank you for another episode of La Belle Cuisine. Mwen di nou mèsi pou sipò nou, dèske nou toujou gade show a, nou toujou ap pataje show a. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi. E kounye a mwen gen yon envite espesyal ke mwen gen avè mwen. So m ap kite l pou l entwodui tèt li e kisa l fè nan kominote ayisyèn nan. Bonswa la belle cuisine. Mwen salye tout moun k ap gade nou jodi an la e mwen salye sa k ap fèt Philly dèske yo envite nou. Sa nou fè nou menm nan nou mwen nou spesyalize nan dekorasyon. Dekorasyon nou fè dekorasyon maryaj, kominyon, batèm, baby shower, just name it, nou just fè tout. Wow! Nou fè tout. E sa mwen vin avèl jodi an pou ou, mwen vin avèk yon mayo ki make non biznis nou, se La Belle Decor. Nou ka wè li, sa se pou La Belle Decor, devan avèk dèyè, e nou fè mayo tou. Mayo sa yo n ap gade an, ke nou fè li, e Sweet 16, e nou fè anpil, anpil nan komite an. Nou ka ale nan Facebook nou, nan La Belle Decoration, nou fèk fè website nou. Si nou ka, nou ka Google li, la, Google La Belle Decor, ke n ap jwenn li. E jodi an, mwen vin avèk bouke sa pou La Belle Cuisine, paske se nan sa nou spesyalize, son package nou fè pou li. This is beautiful. Sa se pou, nou konnen Christmas pral rive, nou oblije fè youn jodi an, e La Belle Cuisine, ke sa se pou ou. Oh, I got gifts. Ok, so m ap mete l yon kote pou ou pou le moman. E pou nou ka answit, sa se yon bouke li ye. Nice. E bouke sa se nou maryaj nou te fè li. E nou fè tout jan de bouke. E sa se pou centerpiece li ye. Nou gen tall vase, short vases, e nou fè anpil, anpil dekorasyon. Men sa ka fèt Philly. Jodi an, mwen prezante bouke sa premyè fwa nan Philadelphia ansanm avè nou. La Belle Cuisine, this is for you guys. E mwen ta renmen salye tout moun k ap gade nou, e mwen ta renmen give a shout out pou moun ki vin sipòte nou plizyè, plizyè ane for the past 5 years. Se youn nan DJ nou ki rele DJ Joubert, se kouzen mwen. Mwen voye salye w anpil. Mèsi pou sipò. E nou ta renmen pou Philadelphia kòmanse sipòte nou, paske nou fè anpil, anpil vwayaj New York, men pa anpil nan Philadelphia. M ta swete nou rele nou touswit pou nou ka kòmanse fè rezèvasyon. Nimewo telefòn nou se 215 703 8023. Se 215 703 80 23. Now, the main guest. Sa se te yon guest spesyal, but main guest la pou jodi a, it's our turkey, which is gobble, gobble, gobble. Se turkey. Turkey. Kodenn. So, m pral montre nou nan fason pa m jan ke mwen fè li, ok? The easiest way, the simple way. Li pa pran anpil tan, ok? So, pou turkey a, sa ke n ap bezwen, premyèman, fò turkey a defrost, ok? N ap kite l deyò pou 1 è oubyen 2 zè de tan pou li byen deglase. W ap make sure ou retire tout sa ki anndan li, ke w ap jwenn kou turkey a, w ap jwenn fwa, tout bagay ki anndan turkey a, w ap retire l. W ap lave l avèk sitwon, of course, ok? Lè w fini, pou boure turkey a, m pral montre w a stuffing that you're gonna stuff it with. Ou ka fè l avèk stuffing, ou ka fè l avèk kawòt ke mwen gen la, ou ka mete pòmdetè ke mwen gen la. It's your choice how you want it, what you want to taste. But mwen menm, mwen renmen l avèk stuffing nan, so m pral montre w egzakteman how I like it. Ok, mentnan mwen fin lave turkey a, m fin netwaye l. See, it's nice and clean. Ok, avèk epis ayisyèn nou an. Ok. Epis lan look good. Yes, ki bon, ki gen bon lay, tout bagay ladan. Nou pral marine turkey a. Wow. Aprè yon long jounen, La Belle Cuisine. Fè vant mwen plezi. La Belle Cuisine. Men la bèl, se si moun yo pa renmen turkey boure, kòman pou yo, èske yo ka fri li tou? Of course. Gen moun ki pa, lakay mwen, nou fè l de fason. Nou fè l boure, plis pou timoun yo, epi apre nou pran youn, nou rache li, epi nou fri l. La bèl kwizin, se sa yo bezwen. La bèl kwizin, se sa y ap chache. La bèl kwizin, se sa yo mande. Se sa yo mande. Se sa yo bezwen. Se sa y ap chache. Avèk yon ti kouto. Epi w pike l pou make sure bon sèl, tout epis la rantre. Kawòt. Gen moun ki pran kawòt, yo foure pa anndan. Ok? This is just an example. Ou foure kawòt, ou pran pòmdetè, ou boure l avèk pòmdetè. Ok? Epi ou pran pèsi avèk ten, epi ou foure ladan l kòmsa. Labèl, m ap poze yon kesyon paske mwen gen anpil moun e mwen menm mwen ladan l tou, pafwa m konn wè nou mete vyann moulen ladan l. Yes. Vyann moulu, se lè w ap fè stuffing nan. Ok. Ok, ou ajoute vyann moulu lè w ap fè stuffing nan. But me, like I said, I like it traditional. So, n ap bezwen, I use chicken broth. Ok, gen moun ki konn itilize dlo poul, dlo vyann ke yo genyen, but I use chicken broth, which se sa ke li ye, se dlo vyann nan. La, mwen genyen lay, mwen gen zonyon, mwen gen piman wouj avèk pèsi. Se sa yo bezwen. La bèl kwizin. Ok, so stuffing nan fin fini fèt. So kounya nou pral boure stuffing nan nan turkey a. Ok, so kòm mwen te di nou, nou gen de fason ke nou kapab fè li, avèk stuffing, oubyen si nou pa vle stuffing, nou fè l avèk vegetable. So mwen retire vegetable yo pou mwen montre nou dezyèm fason an. As you can see, I have more guests with me and they are kids. So all kids love turkey. Right, girls? Yes. So they're going to introduce themselves and then they will tell you a little bit about themselves as I do this. Ankò yon fwa, se La Belle Décor ankò. Ou sonje m t ap di nou konsa ke La Belle Décor, se nou menm ki fè li. La Belle Décor, kòm mwen sot di nou, nou gen 5 an ke nan biznis lan. Se yo menm ki fè La Belle Décor. Mwen menm avèk 3 pitit mwen yo. E m ta renmen ba yon shout out ak premye pitit mwen ki nan kolèj aktyèlman la, se Tania. Li nan kolèj. Hi Tania, mommy miss you. E li nan kolèj, men dezyèm pitit mwen, fè ti avanse Kati pou nou ka wè l. Se dezyèm pitit mwen. You wanna say something, Kati? My name is Katriana. I'm in the La Belle Decor business too. It's a wonderful business to be in. So if you guys ever need decoration for any event, please call us. She already gave you the number. And we just enjoy doing everything, including business, planning, everything, you name it. We do it. And as you can see, like mother, like daughter. Hello. So yo pale menm jan. E mwen ta renmen introduce dènye pitit fi m, Evany. Evany, fè ti avanse, nou ka wè se yon business family li ye, e sa fè mwen oblije bring the business in Philadelphia. Paske se yo menm ki fè La Belle Cuisine. Se dènye pitit fi mwen, Evany. And Evany, would you like to say something? My name's Ebony. I'm also in the La Belle business. Obviously, I'm wearing a La Belle shirt, so if you need one, call La Belle Decor. We do many things in the business. We do flowers, we do centerpieces, we obviously do parties. We do a lot of different things. So if you need us, call us. Yeah. Hey. So as you can see, mwen gentan fin boure turkey a avèk stuffing nan, ok? Mwen menm, I love using garlic. Ke nou konn sa deja. I love garlic. Garlic bon pou tout bagay. Yeah, mwen wè sa anpil nan videyo yo. Love garlic. So, n ap mete 3 gous lay, nenpòt kote, ok? M te montre nou kòman pou nou mare pèsi ansanm avèk ten, ok? Nou jis mete l la. Pèsi avèk ten an, li pral infuse tout aroma ke yo gen, li pral mete l tout nan turkey a. Ooh, bon, wi. Nou menm Ayisyen, nou konnen nou menm nou pa manje san nou pa met piman. Ok, èske y ap gen ti tafya ladan tou? Bon, wi, nou kapab. One barbecue. Why not? So, n ap mete yon piman, ok? Ooh, wi. So, mentnan, size turkey sa prale anba fou a pou 1 èdtan edmi, ok? Ou kapab a 375 degre, ou kouvri li, Epi ou pa bezwen ajoute dlo paske li pral transpire, se transpirasyon sa yo ki pral kwit turkey a. We done. We have the turkey. Everything's done. The stuffing is inside the turkey. Turkey a byen boure, byen epise. Nou dekore l avèk des fruits. That's up to you. Nou gen la side dish, pòmdetè, kawòt, diri. Nou konnen Ayisyen nou menm fò nou manje diri. E nou gen osi avèk yon ti cranberry and some champagne. Ok? So mwen di nou mèsi dèske nou te rete branche avè m pou epizòd sa, ok? Mèsi dèske nou toujou swiv show a, mèsi dèske nou toujou ap pataje li. E mwen gen ankò, mwen di La Belle Decor mèsi dèske li te asepte envitasyon an. So si nou bezwen bèl dekorasyon pou lakay nou, pou kominyon, pou batèm, kèlkeswa sa l ye a, kontakte avèk La Belle Decor. And sa k ap fèt Philly, you know. Bizou, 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 bèl bizou. So La Belle Decor, thank you and everybody have a great and safe Thanksgiving. Se sa yo bezwen. Se sa y ap chèche. Se sa yo mande. Thank you for your support. Follow us on Sa Ka Fèt Philly and La Belle Cuisine.